M swete w byenveni sou chanèl Elio Lafanedje. Nan videyo sa mwen vin moutre w kòman pou w kapab mete foto w sou YouTube. Pou n kòmanse, m ap envite w abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout pou w kapab resevwa yon notifikasyon sou chak videyo mwen poste. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konprann pi byen. Bay videyo a yon like yon fason pou w ankouraje mwen fè plis videyo. Pou mete foto sou pwofil ou, gen diferan fason ou kapab mete foto sou pwofil ou. Men nan videyo sa, mwen pral moutre w de fason ou kapab mete foto w sou pwofil YouTube. Pou n kòmanse, ou prale nan paramèt. Isit. W ap klike la kote ki di Google. Kounye a, w ap klike kote ki di Gérer votre compte Google. Klike isit. Kounye a, li montre w la si w ap chanje chèn, si w vle chanje non chèn YouTube ou, ou kapab chanje li la. Ou kapab chanje non, mete non isi, mete prenon. Men kòm e pa sa m te vin montre w, ann retounen pou montre w kòman pou kapab mete foto w. Answit, ou klike la. Klike isit. Answit, w ap chwazi yon foto ou te deja gen nan telefòn ou, oubyen si w ap kreye yon foto de imedyat. M ap chwazi yon foto m te deja gen nan telefòn mwen. Mwen chwazi sa. Kounye a, si w ap aranje li, w ap mete l isi. Si foto a pa nòmal, ou kapab aranje li. Ou ba li asèpte. Kounye a men li, li gentan parèt. Ou klike isit, ou ba li votre chaîne. Men li, li gentan parèt. Nan dezyèm fason an, w ap antre sou YouTube. W ap klike isit. Kounye a, w ap klike isit. Li tankou premye pati a, menm bagay yo, men ou pa pase pa menm chemen. Mèsi paske w ta gade videyo sa bye. M espere ke videyo sa rete w byen. N ap re ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Pa bliye remèt vi w bay Jezi paske Jezi ap retounen. Que diras-tu à Dieu?